Bonswa, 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 kòman nou ye? E mwen pote yon nouvo videyo pou jodi a. Si w wè w gon nèg nan men w, li gen 3 bagay sa yo lakay li, ou pa gen nèg. Tande pitit, chache yon moun, ou pa gen moun nan men w, se tan w ap pèdi. Se manje vin manje pou l ale. Premye bagay, si w wè ou gen yon moun nan men w, ou gen yon moun nan vi w, se lè l bezwen chat la, e lè l bezwen bouboun nan, se lè l bezwen fè bagay avè w, l bezwen itilize w, e lè sa l gen tan pou ou, li pa janm kreye tan pou ou, li pa janm gen tan pou ou. Men depi se pou chat la, pou l fè bagay, li gen tan. Ebyen moun sa m vin di w li pa renmen w, se gaspiye l ap gaspiye w, kale je w, lage pye w. Kale je w fanm, kale je w madanm paske e fanm ou ye, ou pa ka nan pèdi tan paske gason a fi pa menm. Dezyèm bagay, depi w wè moun nan pa prezante w yon manm nan fanmi l, yon moun ki pwòch li, veye anwo, veye anba paske moun sa p ap ret avè w. Si ke li te di w gen madanm oubyen si se yon fi li gen mari, ok. Men si ke l pa t pale bagay sa yo avè w, li rete pa prezante w moun, yon manm nan fanmi l, ou pa konn anyen, si yon bagay pase w avè l, ou pa konn a kiyès pou pale, ebyen m vin di w lage pye w. Twazyèm bagay, si w wè moun nan li pa genyen de pwojè, yon relasyon pa ka, yon relasyon pa bati san pwojè, ok, fòk gen pwojè, yon relasyon pa ka pa gen pwojè ladan, fòk gen pwojè. Pwojè a pou moun nan di w demen si Dye ve cheri men sa m ta renmen ye, men kote m ta renmen rive, men sa m ta renmen pou nou fè, pou nou gen de pwojè ansanm. Si ke pa gen bagay sa yo, mwen vin di w ke moun ki nan men w lan, se itilize l ap itilize w, li pa bezwen w. Ok, moun ki renmen w tout bon an, l ap fè de sakrifis pou ou, li p ap fè w bagay sa yo, l ap fè sakrifis pou l pa pati tan, pou l kreye tan pou ou. Yon relasyon pa ka pa gen tan ladan. Fanm a gason pa menm. Fi pa ka vin pèdi tan mesye avèk nou. Paske fi a, kò l avè nou pa menm. Fi a gon lè l ap rive, li p ap ka fòme ankò, li p ap kapab fè pitit ankò. Gason an li menm, ou te wè ti granmoun ap tranble sou baton. Depi ti salami an kanpe, l ka kanpe, li ka fè pitit. Ok? Nou avèk fi pa menm. Medam, kòmanse kale je nou. Li lè pou nou kale je nou, pou nou kapab konnen lè yon moun vin gaspiye nou, vin itilize nou, yon moun pa bezwen nou pou nou konnen. Paske lè konsa moun pa w la, moun ki pou ou tout bon an, moun ki bezwen w lan, moun ki vle fè vi l avè w la, l ap soufri, l ap tann ou, men w ap pèdi tan w nan yon relasyon ke plas ou pa la. Li lè pou kale je w pou w konnen ke èske moun ki nan men w lan, li bezwen w oubyen li pa bezwen w. Mwen renmen nou anpil, n ap wè nan lòt videyo. Pa bliye pataje enfòmasyon ke n ap bay yo avèk fanmi w, zanmi w, pwòch ou, pou yo kapab konnen tout bagay sa yo. M ap vini yon lòt videyo pou ou. Mwen renmen nou anpil. Pa bliye abòne, like, pataje. Se te Lovely Salius ki te ansanm avèk nou. Bye bye.